layite, n ap layite, layite, n ap layite kò nou. Layite, n ap layite kò nou. Mezanmi, kòmè, kòmè, kòman w ye kòmè? Mezanmi, mezanmi, gade ti kòmè a. Mezanmi, se kòman w rele? M rele Madan Zabo. Kòman? Madan Zabo, wi. Madan Zago? Zabo. Zago? Zabo. Zago. Ok, Madan Zago. Madan Zabo. Zabo. Ok. Wi. Ou konnen m pa ka pwononsiyasyon. Pwononsiyasyon an. Madan Zabo, e konsa, wi. Zabo e mizè m te pa konn, te konn pase avè l tou, wi. Li pa t konn twò konn pale tou, non. Ok, mezanmi. Ki kote w abite nan kanton an? Nan pi wo a la. Bò kay Kosovo a, bò malfektè a? Wi, bò malfektè. Bon, m pa konn si malfektè, sa w di sa, wi. Mezanmi, yon malfektè l ye, wi. Ah, se malfektè. Li pa manje pitit ou. Bon, li te renmen m, wi. M pa konnen. Kosovo? Wi. Jan nèg sa mawozo. Li te renmen m, wi. Hey! Sa w regle menm? Mwen la, mwen la. Kisa w pote nan kichòy ou? Ah, m pa pote anyen, yon sèl bagay se chèche m ap chache. Kisa w ap chèche la? Yon gason oubyen jaden? Bon, m dèyè tout bagay, m dèyè byen, m dèyè tout bagay, pase timoun yo la menm, fò m jwenn bagay pou m ba yo manje. Mezanmi, ou gen rezon di w ap chèche a, mesye Zago pa la. Men sa w ap Yon bagay serye pou m fè. Jan m wè l, yon bon ti kòmè ou ye, m ta fè yon zanmi avè w. Ou pa gen pitit? M ta fè ti afè. Oh, m gen pitit, m gen pitit lòt bò. Ah, pitit lòt bò? M gen pitit New York Yo konn voye kòb pou ou? Wi. Anpil kòb? Oh, lajan ameriken. Ah, kòb ameriken, ah ben. Kòb angle. Se sa m ap chèche, wi. Ou pa gen ewo tou? Non, m pa gen elo. Ah, ewo. Elo. Kòb ewo. Elo. M pa gen elo. Wi. M gen ayisyen, m gen ameriken. Ah. Ou pa gade bèf? Lajan ki sot nan blan ameriken. Okontrè, m gade bèf, m gade kabrit, m gen kochon, m gen tè. Fò m ta jwenn kèk bèf m vann, fò m ta jwenn kòb ameriken, paske timoun yo renmen lajan, yo bezwen lajan, papa yo te konn ba yo lajan. Se yon blanchiman yo vin blanchi lajan mwen. Bon, depi papa yo mouri, yo pa gen lajan, e pa gen papa yo pa kite lajan papa yo tout, yo te gentan fin pran yo nan bagay koperativ. Yo gentan fin pran yo. Yon bagay koperativ? Wi, men mwen, si m pran yon moun, fò moun nan ka ban m lajan. Fò l ban m lajan ameriken, lajan ewo, tout lajan. Menm fò l ban m bèf. Mwen gen bèf, m gen kabrit, m gen yon bèl kay an tòl. Après avoir, je vouloir dire ce que vous dit, mwen ta vle fè yon zanmi avè w, fè yon afè avè w. Zanmi, fè afè? Wi, paske m gen pitit, m pa konn si pitit mwen yo ap dakò. Ou pa konn si pitit ou ap dakò, ou te gentan vin pale pou t al poze pitit kesyon pou te di ou anvi fè afè anvan w te vin pale avè m. M gen yon pitit mwen ki rele Lalomi, ou pa rekonèt Lalomi? Lalomi. Yon boul tifi. M gen Tiko, otrefwa Tiko t ale bò kay Kosovo anlè a. Men ou pa konnen mwen non. M tande pale w men m pa t konnen w non. Ebyen se mwen ki gen timoun an, nèg gason kanson, nèg gen lajan, gen bèf. Ou menm, depi kounye a w ap fè tout dyòlè sa, w ap fè tout. M fè dyòlè pou sa m genyen. Ou pa t gentan met pitit ou Pitit mwen al nan inivèsite. Inivèsite. L ale nan linivèsite, li aprann enfimyèz. Ou vin detaye sou mwen. Di pitit ou a sèlman li, sèlman pale, pale byen, bon, m pa konprann nan, ou fè twòp dyòlè. Ebyen ti kòmè gade, se mwen w ap pase anlè, epi wo la m rete bon, depi w pase bonba, ou monte w ap pase tcheke, tande. Ok, m ap pase tcheke, dakò, dakò. Ok, m ap kite w ti man, yon ti lajan, yon ti kichòy pou ou. Ok? Lajan vèt? Ok. Lajan vèt, lajan vèt. Ok, ok, lajan vèt. Mezanmi, li gen bagay sou li. Sou li, li gen bagay. Li gen anwo, li gen anba. Li pot tout chay li. Hehe. Gade kochon yo l al bay manje. Bon, m al gade m mwen. Kot kochon yo si m pa wè papa m. Mezanmi. Hehehehe. Papa! Papa, rete! Papa, wi. Kounya. Rete. Ou pa menm gen fòs menm kounya ou kite, kounya gade. Mezanmi. Pitit mwen, kote w te ye depi maten m pa wè w? Ah, m te la, m t ap fè yon ti pale ansanm ak Claudia. Mezanmi, kochon manke pete fyèl mwen wi. E sa m wè wi, men. Men kote w t ale menm? Apa m di w la m te ye, m pa t wè w. Mezanmi, konbyen fwa m pale w nan kanton an piga w mache, jèn ti gason e vagabon w ye wi. Men papa m pa mache non. Y ap gwòs yo, p ap okipe w non. Ah papa, nan ki bagay gwòs? M pa nan vye fil ti magri sa yo avè w non. Si m ta gwòs, si m ta gwòs, m pa ka gen 23 an sou tèt mwen kounya e pou M pale w, m pa nan grenn avè w non. M pa gen anyen m pral korije w non, m p ap bat ou men mezanmi. Grip sa ban m pwoblèm toujou wi. Piga w nan ranstaj. Ok, si m ta gwòs, si ta bon papa m fini lekòl, m prèske fini. Pran ka w, pran san w, paske se ou ki pou al Lèzetazini Damerik, pou w al aprann pale angle, one two three, one two three, three, pou ede m ak lòt, avèk lòt, sa se lòt yo. W a sonje m te pale w. Si se pa sa m ap voye w andeyò wi. W ap voye m andeyò. E pa andeyò w ap fè m deplase. M ap voye w Pòtoprens wi. W a kochon ap manje. Wè, wè, m ale tande. Ann vire pitit, ann vire. Ann vire. Epi gon ti bannann la w a vin pran l w a pase nan grès pou mwen tande. M pa manje anyen non, m gon gaz k ap tye m wi pitit fi. Kòman nan grès la papa? Pou pase nan grès pou mwen. M ap fè bagay m fè. Mezanmi mwen m pa bezwen anyen depi w mete yon bout siv, yon bout siv ou mete yon pye pwawo, m pa bezwen nan ranstaj. Papa, konbyen fwa m di w kite bay sistèm moun mòn sa yo? Mache, mache, mache. Ebyen lè m mòn nan, bon e nan sistèm bagay sa wi. Kounya talè w pral tande w nan danse Santo Nimi avèk ti medam bò isit yo. M pa nan ranstaj non. Mezanmi, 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 gade bouboul la. Oh! Wè sa? Sa rele lanm, sa rele lanm veritab. Lanm veritab. M pa nan ranstaj non. Ou pral fè l avèk yon ti, mete l nan grès. Pase l nan grès pou mwen ansanm ak ti bannann nan, tande. Bon, m al mete l nan kouzin nan. Ou pral pase bagay ou nan grès? Oubyen mwen k pral pase l pou ou? Non, mwen k pral fè manje nan bwa. A pou li. Mwen fè manje nan bwa. Mezanmi, kote ou met chita? Ou pa yon recho m te voye ba ou, ou pa wè? Ou pa ou kraze l. Ou kraze l. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Grip sa ban m pwoblèm toujou wi. Wi pitit fi m, ann pale, ou konnen mwen, ou menm avèk papa w ou pa ka nan kòt. Ou pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Mezanmi, ou di m ou gen 23 zan, ou pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Mezanmi, ehey. Jèn fanm tankou w pa ban m manti non, mete m alèz. Met papa w alèz. Men papa, si m te gen mennaj, m pa wè pou 100 rezon pou m ap ba w manti. M t ap di w m gen mennaj. M gen laj pou m fè renmen. Nalomi, Lalomi. E pa Naloni, se Naomi. Mezanmi, se pa mwen ki te ba w non, se manman w k resèlèz wi k ba w. Manman resèlèz, e sa k fè w fè tansyon touye l la? M pa konnen. Lalomi, m pa konnen. M pa nan ranstaj. Nou bay pitit nou non, m pa ka konnen. Lalomi, Lalemi, m pa konnen. Wanemi, m pa konnen. Ok, ok, Nalemi, ann ale. Wi, ann pale pitit. Mezanmi, kisa w aprann? M toujou voye ti kòb ba ou. Premye kòb ou te voye ban mwen papa, m te aprann teknik bankè. Teknik bankè? Wi. Woy, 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 mezanmi, mezanmi, m mouri, m mouri. Teknik bankè, ou di m pitit fi m. Teknik bankè. Teknik bankè, mezanmi, jan moun sa yo ap di moun malfektè nan bouk la, yo tout deja di, woy, pètine malfektè, malfektè. W al aprann teknik bankè, mezanmi, pou bankè timoun. Oh, papa, sa w ap pale konsa? Al nan afè teknik bankè a. Talè ou al nan bagay teknik bankè, moun isit ap deja di m se malfektè. Talè ou pral di, w al aprann teknik bankè pou bankè timoun nan kanton, oke? Pou bankè timoun. Ok, fò m pa ladann ankò kounya se enfimyè m ap aprann. Pitit fi m, pa nan afè bagay teknik bankè a. Talè ou pral di se lougawou w al aprann teknik bankè pou bankè timoun, tande. Al aprann enfimyè, men teknik bankè a m pa ladann. Pou w pa di moun se malfektè, ou vin von lougawou nan kanton an pou bankè timoun. M pa ladann. Papa, sa w ap di konsa? M pa nan afè teknik bankè. M fè tansyon prèske monte m wi. Ebyen ok, ok, ok papa, tansyon pa bezwen monte w, m p ap aprann li ankò. M pa nan teknik bankè. Kòm m te gentan fini Oh Bondye. M voye kòb, m voye kòb w al aprann teknik bankè pou bankè timoun nan kanton an. Ebyen ok, dakò papa, ebyen ok. Ebyen gade, ou konnen m grangou, grip la ap sakaje m tou wi. M di sa papa, m di m pa pral fè manje nan bwa. Wouch, mezanmi, al pase ti bannann nan nan grès. M pa pral fè manje nan bwa. Ebyen gade, M ap tann ou. Kot Tiko? Tiko, bon, ou konnen l lage nan staj nèt, m pa gen kontwòl li. Enben, tann Tiko vin la fè bannann nan pou mwen, m pa pral fè bannann nan. Men sa k te rete a. Mezanmi, mezanmi. Hehey! Men sa k te rete atò. Kounye a w gen timoun nan, ou voye l nan lavi Pòtoprens, men kounye a l vin nan kanton. On ti kafe, li pa ka fè pou ou. Men kounye a m di l pa soti bannann nan grès, l ap pale m de pil bagay. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Eben Nalomi, m ap pran lari a la. M ap pran lari a, m pral gade ti boukèt pwa kango a, kijan l ye, si bous tabak pa devore li. Gade w ap wè de patat anba galata. Wa boukannen yo manje toujou tande pitit fanm am. Manje pi wo a papa achte l pote achte yon manje pote mwen m pap fè manje m pap moute chodyè. On kesyon de Kendy, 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 yo pa janm vin mache. Depi ou wè l vin Pòtoprens, se kesyon mache kay moun, mache kay moun Kendy mache. Wi Kendy, Kendy, Kendy. Pitit gason m pèdi m te panse a vwa m pou Kendy. Kendy bay yo plis pwoblèm, Kendy bay pwoblèm, Kendy bay pwoblèm. Antouka, sa la m ap fè la pou Kendy chita la ansanm avè m, Kendy pa vle chita la avè m. M pral konnen si se pa mwen ki dirije kanton an. Mwen menm ki di sa. Mwen menm Bètine m pa janm manje anyen frèt. Si se konsa Kosovo ap aji, m ap bwè yon tas kafe amè avè l kanmenm. Kanmenm. Kote Kosovo? Mesye Kosovo! Kisa? Kosovo! Kisa? M gen moun isi? Sanwont, vòlè milèt. Mesye Kosovo! Granmoun de, granmoun dezalòd ou ye. Granmoun sanwont. Kiyès ki granmoun sanwont la? Vòlè milèt. Vòlè kabrit. Bann fanmi vòlè ras. Ou marye avèk sè ou. Bann move ras. Ou menm ki move ras. M gen pitit mwen. Ou wè de twa jou la kan ou pa gen menm mo mwen. Pè sitirèz. M ta taye pye w wi. M pa fè non, m pa fè non. Kote fanm lan ye la? Kote fanm lan ye la? T ap touye l frèt! T ap touye l la! Mesye! Kote kote m retwouve l? Hey! M t ap touye l la! Mezanmi! Hey! Gade si m pa kouri la, Kosovo plen, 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 plen fès mwen. Mezanmi! Li plen moun dam avèk kout bra wi. Oh! Hehey! Yo toujou di sa timoun se ti bèt. Mezanmi timoun pap janm pa mete w nan zen. Ou wè? Ou wè kote li fè m al m manke al pran kout bra. Vagabon manke touye m wi. Pè Kosovo. Ak gen lapè a. Oh! Hey! M pa konnen w non, kòman w fè konnen m? Bon m tande pale de ou nan konton an. Oh! Se pitit kiyès ou ye menm? Mwen menm se pitit yon dam ki rete pi wo a la wi. Eh, dam ki rete pi wo a? Eh, madanm Margaret? Margaret? Wi, wi, li menm wi. Oh, se pitit Margaret? Wi. Hey! M kontan wè w pitit gason m. Wi, mwen tou pè a. Kòman ou ye menm? Ah, pitit, yon vagabon sot fè m leve la. Pitit de granmoun sa, vye granmoun. Li vin la, ban m di w yon bagay. Li gen pitit gason. Ou wè lè w gen pitit ou lage nan men moun. Gen yon pitit gason ki ret ansanm avèk li, e li k leve l, li k adopte l m tande. Kounya la li pran ti nèg la, l ap maltrete l. Mwen m vini m fè l rete 3 jou lakay mwen, m pa gen moun lakay mwen. M fè l rete 3 jou, gade. Pou sa m apèn ap fè ti sa la. Ok. M apèn ap fè ti sa. Kounya la li vin la, li vini pou l vin goumen avè m. Sa w fè l ou menm? Monchè, m ta fout touye l. Men, Ok, ok. M ta fout kòche l. Menm yo ta touye l, sa w ta fè la? Ou ta reskonsab li? M ta tou antere l la. Oh, oh! Ki delepè la? Nou vwazinay, nou vwazinay, n ap goumen, vire tounen. Bon, delepè nou ye, nou la pou nou la. Vwazinay pou vwazinay nou ye, wi. Pè a prale. Vagabon, vagabon. Poukisa pè a? Oh oh. Twòp bagay pou m regle mwen menm. Ou pa wè mwen afè granmoun m ap regle. Pè Tine pa ta fè sa non. Fout al fè ou tou. M ale. M gen okipasyon m fè mwen. W ap jere ti koulè, papa. Ti koulè, ou konnen. Fò n mete yon new look. New look, wi. Ou chanje look? Mwen moun nan pou ke sòti pou rele m ti Gazman wi, men. Ti koulè. Ebyen, ti koulè, wi. Depi w mete bagay sa nan tèt ou, e koulè, wi. Ou konnen. Ap evolye, men. Fò w chache yon ti stil. Ou konnen, pantalon sou bouda n p ap mete l. Non, sa pa ladann, sa pa ladann. Men ti koulè a, nou konprann, nou ka mete. Fò n jere sa. Sa bon, bon nouvèl, wi. M ap bouje menm. Ah, konnen nou la, nou poze. Anyen menm serye non, papa. M ap panse menn, paske m konnen baz mwen, m pa ka pa di w sa. Ou konnen kouzen m nan m te genyen an menn, Giyàn fransèz lan. Li di si m ta fè yon jan m gen paspò m bagay sa yo, l kapab jere bagay viza a pou mwen, konnen, pou m ka vin jwenn li. Oh! Se sa l di m wi. Eh, l ap bon wi men. Men ou konnen tèlman men, jan m ap panse avèk boug la, men nan bouk la men, jan m ap plante ti diri m, ti manyòk mwen men, pou m al jis Giyàn men. Ah monchè. Hein, sa w wè? Ah, sa va bay, kounye a ou pral rete nan plante pwa, plante mayi tout jounen? Men monchè, men se nou k ap ede moun Pòtoprens, moun Pòtoprens pa plante. Ah monchè. Men se nou ki resous peyi an wi, ou konnen yon peyi esansyèlman agrikòl. Mwen m pa renmen l, ou pa wè m te la m deplase? Ou wè m al Pòtoprens? Ah monchè men, bagay Pòtoprens la ap kraze, bon, ou wè m al Pòtoprens, gade, m al Pòtoprens, tout vye manyòk yo, tout vye bèt mwen yo, tout vin mouri nèt. Menm dlo, granpapa m pa gen tan. Granpapa m pa gen tan non. Epi ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou wè nan lè sa nou rive la? Nan laj la nou rive la monchè, nou pa ka nan bagay rete la. Ou konprann? A se tout k ap esplike m avan yè, o sa m rete ap fè nan Pòtoprens. Li menm gad kijan l alèz ap plante bagay nan bouk la. Men sa l di w la se lojik wi. Wi. Ret nan bouk la ou plante, ou plante voye vann kann Pòtoprens li pi bon. Ban m di w, li enpòtan pou li. Men mwen menm m pa prèt isi a. Ok. Ah, m pa ka ti jèn monchè m rete nan pike tè bagay. Ou konn sa k vin pase? Peyi an pap janm ret, peyi a pap ret konsa non. Peyi ap chanje. Yon jèn ki pa vle al lekòl li pap bon pou li. Peyi an pap chanje. Yon moun ki pa renmen travay tou, peyi an pap ret konsa. On lè l gen pou l chanje, nou gen dwa, n ap gen yon bon leta lan peyi nou, lè peyizan plante, ki ap pran manje, n ap ekspòte nan lòt peyi, bon n ap rantre kòb, leta ap rantre kòb, kounye a ap vin gen plis lekòl, plis lopital. Nou gen pou nou gen yon leta serye. M ap di w yon bagay. Wi. Ou wè Ayiti? Ou wè si w wè Ayiti chanje jan m wè l ye a la? Monchè, m p ap ba w manti. Fò Letènèl ta tou desann. Monchè, si w pa kwè nan evolisyon, konnen w p ap viv. Rwanda te pi mal. Endonezi te pi mal. Valè peyi yo te di k pi mal pase Ayiti. Lontan lè m ap etidye nan liv, yo konn ap, y ap di m men peyi ki pi pov. Ayiti pa t fè pati de peyi sa yo. Ebyen, kounye a? Ayiti rive nan yon sitiyasyon, politisyen p ap travay, nou pa gen bon dirijan. Ayiti kraze, ekonomi Ayiti kraze. Ebyen, Ayiti kraze an. E pa sèl politisyen an k kraze l non. Monchè, nou pale anpil, m ap fè yon deplase, m pral rive pi ba la menm, m pral wè si m jwenn yon bagay. M panse n ap pale plis, tande. Ebyen, oke frè m. Paske m wè w menm ou pa gen destinasyon, ou pa kwè nan chanjman peyi a. Ou pa kwè menm. Non, monchè, pa bagay konsa. Ou pa kwè menm, ebyen baz. E p ap chanje, monchè. Se te yon plezi baz, n ap pale tande. Ebyen, oke man. Oke frè pa m, ou konnen, m a tcheke w pita, m pa konnen si gon ti bagay n a jere tèt nou. Oke baz, oke. Bonswa. M pa t wè jenòm sa Pòtoprens. Wi, m sonje sa wi, lè m te chita ansanm avèk Neila. Wi, m te sonje. Ah wi. Moun bò isi an ye. Sa se. M bezwen l. Kendji, m avanse pi pre misye. Byen lontan m pa wè misye. Frè nwa, ann fè. Oh! Kendji, sa k gen la, frè m? Mezanmi, frè pa m. Ah, m pa wè w menm nan kontwòl. Ou konnen, nou la nou poze. Ah, ou konnen m poze, m pa fè bri non. Sa w fè, sa w fè menm? Ah, ou konnen. Mezanmi. M pa fè anyen non menn, nèg ap travay tè. Jan! Travay tè! Wi, menn. Pil pòmdetè anlè a. Oh! E ou pa pote yon ti bagay mwen? Si te ou manje bagay sa menm, ou pa fè lestomak menm. Lestomak, gwo nèg, gwo mechan. Sa w fè menm? Ah, ou konnen. Kòman papa w ye? Papa m anfòm wi menn, ou konnen. Monchè m la m poze, ou konnen, m ap jere ti frechè m la, ou konnen. Ou konnen. Nan deyò e konsa pou n poze. Wi, menn, ou konnen nou pa nan. Apre sa, sa w ye, kòman mennaj la ye menm? Ah, ou konnen. Afè pale anpil. Pale anpil. Wi, ou konnen sa. Ou konnen sa, frè m. Monchè, ou renmen fanm vre ou menm. Ah, ou p ap kite. Ou konnen m pa ka manke yo menm. Monchè, m p ap ba w manti, sa k sot fè m plezi la menn. Yon bèl bebe k sot pase devan m nan la, m pa rekonèt li non menn. Oh! M pa rekonèt li, m wè l pase l ale. Bon, sa, ou pa, ou pa kwaze l pi ba, ou pa kwaze l? E pa anba w soti? E isi m fè yo. Ah, ok, ok. M wè l pase la, byen nòmal, byen anfòm. Pase devan m nan, timidman l salye m, mwen konnen, m oblije reponn li. Lè yon moun, ou pa monte sou li nenpòt ki jan. Ah, ou konnen w poze w trankil. Poze m, bon. Apre sa menm, sa w fè? Ou poko konn sa k ka vin pi dèyè? Bon, m pa konnen, n ap swiv. N ap swiv toujou. N ap swiv. Ou konnen. Men jan m wè l la, m p ap ba w manti. Mwen nèk gade l, m l atire m. Yo, m pral kote, m pral kote m poze m la toujou menm. Enben, ok. Gade, gade, si w wè Nayde pou mwen anlè a, w a di m la, tande? Enben, ok. Ok, w a di m la. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Chè. Men li, nèg ki leve ansanm avè m, fin jènjan nèt. A renmen fanm pa w. Hou, fò deplase non. Men. Oh, Naomi! Oh, cheri, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M pa janm wè Naomi. Oh, pitit, e sa m wè, m pa janm, ou konnen m pa t la. W ap fè kò bouboul, gad gwosè w. Ki mirak papa pa t kite w pran lari a? Ah, pitit, m di konsa m ap vini, ou konnen m fèk vini, m di m pral gade m wè. Ok, bon deyò a non, paske w twò fre. Ah, ban m sa, ban m sa, m santi yon jenòm la. M sonje m te kwaze avè l Pòtoprens, men e moun bò isit li ye, li tankou li wo, li nwa. Ah, m wè kiyès, w ap preche sou avè l, ou renmen l? Ah, pitit, sa mwen ki fò, m ap mande, wi, pale m de li non. Yon bon moun serye, wi. Men pitit mwen renmen li, m pa konnen. M va pale avè l pou ou, m konn abitye pale ansanm avè l. Ebyen, ok. Ok, sista. Jan Kendji dlo fè, hey! E pou l pran yon kou tou, jan tout moun pran yon kou a. Ah, mesye, sa Bondye sere pou ou lavalas pa sa pou degade. M byen kontan Claudia al pran ti nèg sa. Men kanmenm m ap pran chans ansanm avè l paske m renmen l. Se kore k mennen m nan bagay sa mezanmi. M wè m ale kay ti zanzave a, li fè m wè l kouri la dèyè m a yon gwo bout bra. Hehe! Mezanmi, ou wè lè w gen timoun, yo gen rezon wi yo di timoun avèk bèt se li yo k mete w nan kont lan e pa manti. Se ti kore k mete m nan bagay sa. M al kot sanzave a, sanzave a kouri dèyè m a yon gwo bout bra. Mezanmi! Si m pa gen bon pye mezanmi, sanzave a pete kout zèti m wi. Li manke tchwe m wi. Tiko! Tiko! Wi papa. Tiko! Wi papa. M frenk rele w pa ka wè don pou reponn. M pa tande non. Vin jwenn mwen non. Kote te a? Se ou k mete m nan bagay sa wi. Se ou k mete m nan diskisyon sa wi. Hehe. Deja pa gen lopital nan bouk la. Ou fè tansyon moute 200 pa 100. 200 pa 100. M pa menm kwè si l pa moute 400 pa 100. M pa nan rans kay sa non. Se ou k mete m nan kalite soufrans sa. Kote te a? Ati a yo wi. Wi, gon ti sitwonèl ladan tou. Mèsi pitit mwen. Mezanmi ti ko fè m pale. M ale kot, m ale kote Kosovo a. Li kouri dèyè m a yon gwo bout bwa pandan m ap diskite pou ou wi Tiko. E vre papa. Men gen de lè pa patwon, e ou k fè sa, gen de lè. Kòman se mwen k fè sa? Pa konn se granmoun nan ki fè w degoutan. Gen de lè ou yon ti jan degoutan tou wi papa. Mezanmi, Ti Pwòpte, w ap touye m Tiko! W ap touye m Tiko, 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 Tiko! W ap touye m. Epe sa tèlman degoutan. Oh! Papa! Oh! Papa! Mezanmi! Wouch! Kote m ta fè la? An m fè la, an m al rele moun. Men Bètine mouri! Anmwe!